Double kat, sa yo rele ti kat polisye yo. Tout polisye yo apati di. Rive la, bandi kontinye ap fè laterè, kontinye ap bay popilasyon chagren, ap met dlo nan je manman ak papa pitit. Mwen klè, pa gen yon moun sou latè, e sitou pèp ayisyen, ki merite viv nan kondisyon sa yo, kote tou lè jou l pè. Lè l leve lematen, l ap sòti, sa k gen chans gon ti djòb yo nan moman difisil sa, li pa konn si l ap antre. Batay gouvènman an, se la ke li ye, pou nou garanti sekirite tout moun. Pou n garanti sekirite a, gen ranfòsman ke n ap travay. Pami minis ki la yo, genyen ki manm CSPN. Se nou k ap reflechi sou kesyon sekirite a avèk DG polis la. Se nou k ap bay direksyon yo. Mwen ka di nou ke nou kòmanse travay fèm fèm pou nou konnen tout sa lapolis bezwen, tout sa lame bezwen pou nou ba yo akonpayman teknik, akonpayman finansye. Men moun ki plis bezwen akonpayman an jodi a, m pral klè avè nou. Se ewo nasyonal yo. Moun ki leve chak maten yo, k al goumen pou mwen avè nou, pou ke n ka chita la a jodi a nou pale. Ewo sa a m ap pale de yo, se polis nasyonal la. Antanke chèf CSPN, mwen pran yon desizyon, m pase enstriksyon a minis finans mwen an ki la, pou ke polisye sa yo, k ap goumen pou nou tout, fòk yo gen yon ti something anplis. Polisye yo pa ka ap fè gwosè sakrifis sa pou gouvènman an pa konsanti okenn sakrifis li menm. Fòk tchotcho yo ogmante. Nan di m, n ap double kat, sa yo rele ti kat polisye yo. Tout polisye yo apati di premye desanm, y ap jwenn ti kat yo a, l ap double. E avan debi semèn pwochèn, y ap jwenn yo sou kat la. Dezyèmman, genyen pèsonèl non polisye a, sa nou rele pèsonèl administratif la, e l ap jwenn 50 pousan ogmantasyon. Se te mezi sa yo annatandan ke nou adopte pou nou an rekonesans a travay y ap fè sou le teren. Mèsi.